pa vini nan, manke kenbe yo. Monchè, si se pou nèg sa yo menm, pa gen nèg k ap wè nèg sa yo baz pou pa kouri. Wè lesansyèl moman la, on nèg ou t ap mache ou wè vòlè, pa kouri pou vòlè. Depi w ap mache ou wè lapopo, baz, monchè, si w t ap mache kouri 50, mete 50 sou li ankò, paske m kouri a 100 degre. Fen mwa la, ki pwogram, dènye pwogram ou gen pou mwa desanm la? Monchè, men m gen yon pwogram baz la. Ki pwogram li ye la? Monchè wè de ti fanmi ki anfas mwen an. Monchè se li m gen pwogram nan tèt mwen pou m al koze avè l, pou m wè si m a renmen avè l, mwa desanm nan pou m fon soti. Nan pwogram w ap mennen oubyen? Nan pwogram non, sa vle di pou m soti avè l kòman? Konpayi kote m ap travay la, yo di y ap ban m yon likidasyon fwèyte menm. Kòm sa, sa vle di pou m ta boule menm. Dekwa sa, ou te gentan fè yon bèl travay si y ap ba w likidasyon. Ah bon, sa m te pa ti travay non men lòt jou m tcheke enjenyè a, li di m tcheke nan kont li wè konbyen kòb y ap ban m. Y ap ban m gwo 150. Ou wè? 150 mil. Wi, 150 mil. 150 mil ayisyen oubyen 150 mil fran? Ah monchè, nan ki peyi n ap viv? Gwo 150 yo ban m wi, y ap ban m wi menm. Nèg la di m 150 mesye, m poze 150 mil goud. Oh, ti mesye sa k gen la? A gen la. Ou ba la kouzen. Kote la? Wi, kòman fè nan mitan moun mwen? Chen sa pa menm pa kote. Non, ou konnen, ou gen santi fò deja. Ah, monchè, pa santi bon. Gade men, sa w konnen. Sa k gen? Ou wè menm mayo m etire menm. Sa k pase? Kraze m sot fè la. Kraze. Yo men. Ak kisa w kraze konsa? Manzè dous men. Manti. Ala pa gen machin ki fè kraze. Gade, wè fò kapòt la m mete nan pòch m moto m ap chache nan pòch m pa wè. Eh, m pa di w. Serye. Ah, ok. Ou pa wè m ba l yon bon koze men. Sa w wè de sa y di w la? Li mete po kapòt la nan pòch li, l ap chache, li bay, li souse po kapòt la. Ah, monchè. Ou souse po kapòt la. Monchè, sa pa ladan menm. Kòman li pa ladan nan? Ou miche m te mande m te ka bay prèv vre wi men kòm m te sot fè yon kraze men. Ou konn gwosè ta fè nan peyi a, misye di gen yon tèl va, m t ap di gen yon tèl va kraze. Baz mwen mesi konsa ka la. Monchè yon pwogram mwen gen la m ap planifye ansanm avè misye la pou fen mwa men pou fen ane a. Pwogram mwa desanm. Sa ye yon tifi ki anfas la menm. Manzè son limena manzè ye, manzè ap pran pòz limena li menm. Mwen sa m vle fè, mwen vle fen ane a la se avè manzè pou m pase. Kote m ap travay la menm, yo sa ka ou prèt pou mwen paske m pou yo ban m yon likidasyon fwète nèg. Monchè aprè banm 150 pèsòn. Pase. Pase 150 pèsòn. 150 pèsòn. Konbyen kòb sa bon? 150 pèsòn. Yo bon, yo bon. Yo bon. Kounya la menm, kòb sa m fè, kraze avè manzè pou mennen manzè ay bwè men. Non, non, on kote. Ki bò? Hein? Ki bò? Nou ta renmen konn kote a? Aprè fòm nou pa pran lòt moun avan ankò. Non, nou menm n ap chache moun pa nou. Ou konprann? Mwen menm, kote m mennen, m pa pral mennen manzè pa m nan, ou konn ki kote? Anfas, ou wè Arroyo Hondo? Se mitye ak Arroyo Hondo a. La m pral mennen manzè. Poukisa nan se poukisa se poukisa Monchè, limena sa yo gon moman la isi y ap on jan fonksyone. Lè moman ou pa gen kòb, yo tou prèt pou y al twonpe w, pou y al fè pli byen sou ou. Ou konprann? Mwen menm, m ap tou moute kote vilaj de Dye ye, kenenpòt lè li ap voye erè, se sa y fè, la m ap mennen. La si si kreyòl kounye a, y ap konprann kòman pou y viv avè m. Si ta renmen avè m, wi, men poko renmen m. Si ta renmen m. Poko. E 150 pèso sa menm? Ki rele jenès la k ap pran 150 pèso a menm? On kote m ap travay a Manon konpayi baz m ap konpayi. Kèk vòlè parèy li. Nèg la ban m 150 m te genyen. 150 pèso y ap ban m konpayi an. Poko, poko, m pa janm pale. E 150 pèso a fè m sezi la. Konpayi flann avan fanmi ban m 150 pèso y pa ban m mesye. Poko. M te genyen l. 150, 150 pèso oubyen 150? Poko, m pa konprann. Byen esplike m sa ankò. 150 pèso. Gen lè m lwen tou, gen lè m kòmanse pèdi sèvèl m. Pati n ap pati mesye, m lage cha. Eh, ok, ok. Bon, misye pral fè pwogram, men depi m pa wè se rete la pou non. Lage pye m.